Byenvni nan Monte Nivo, yon podcast pa Dorem k ap adrese l ak tout gason ki toujou ap chèche plis, aprann plis e amelyore mantalman e fizikman. Jodi a men, nou pral pale de kòman pou ka leve bonè nan kabann ou men. Kòman pou ka yon moun ki matinal men. Frè m, franchman, si w ap leve a midi, 1 è, w ap prepare w pou echèk men. Franchman, m garanti w. Si w pa leve bonè depi alavans pou gen 2 zè de tan avan konpetisyon w, m panse si w se yon gason men ou gen objektif. Si w ap swiv mwen men ou gen bagay ou vle fè men. Kanmenm, pase pa gen epav la men. Si ou pa leve 2 zè de tan pou ka bat avèk konpetisyon, menm si w pa wè moun ki anfas ou yo, men gen moun nan lanati ki vle menm objektif ou vle a. Yo, gen de seri de moun k ap batay pou yo ka gen sa w genyen jodi an. W ap kite yo pran yo? Di m non. Èske w p ap fè yon jan pou regle yon bagay avèk vi w pou mete tèt ou nan yon lòt nivo? Men franchman mèt la, ou pa ka ap leve a midi. Videyo jodi an, m pral pale de kòman pou ka leve bonè, pou ka gen nenpòt 4 è de tan, 2 zè de tan alavans moun ki nan konpetisyon avè w yo. Fò w pran sa tou men. Premye bagay men, fòk ou gen yon lè dòmi. Yon lè ou konnen w ap leve, yon lè ou konnen w ap dòmi. Franchman men. Jere tout bagay sa yo. Si w pral dòmi a 10 è, epitou pou leve a 5 è. Si w pral dòmi a 11 è, pou leve a 6 è. Fòk ou gen yon lè pou dòmi, paske dòmi an vrèman enpòtan pou jwenn yon bon nwit somèy epitou nan demen pou ka atake pou fè sa ou sipoze fè pou ka amelyore lavi w, pou ka fokis plis sou objektif ou. Pa bliye menn, fòk ou gen yon lè pou al dòmi. Dezyèm bagay menn pou ka leve bonè se fòk ou gen yon bon alam. Franchman. Fòk ou gen yon premye alam, yon dezyèm alam, yon twazyèm alam, eksetera. Alam vrèman enpòtan, yonn nan bagay k ap ede w. Epi tou, gen yon lòt bagay ankò. Si w pa konn abitye leve bonè menn, tankou la, pa fòse tèt ou granm maten pou di w ap leve a 4 è, a 5 è, a 6 è, non. Si w te konn leve a midi, a 11 è, di konsa m ap fè yon jan pou m leve a 9 è. Epi tou, atravè sa, w ap di konsa, si w te konn dòmi a midi, 1 è, w ap di konsa, m ap fè yon jan pou m dòmi a 11 è di swa. Frè m, vrèman enpòtan, jere sa. Gon lòt bagay ankò k ap pèmèt ou leve byen bonè nan kabann ou. Se gen yon rezon. Kwè la, si w pa gen rezon, si w pa gen objektif ou, si pa gen lekòl, m pa konnen si w pral nan gym nan maten, pa gen rezon la pou leve. Se ou menm ki pou bay tèt ou yon rezon pou leve. Otomatikman ou pa gen anyen serye w ap fè a vi w, w ap dòmi lè w vle, w ap fè sa w vle. Ya, vi epav, that's it. M ap bay verite a. Depi ou pa gen anyen w ap fè, yow, kabann pou ou tout lajounen. Kidonk menn, ou sipoze gen bagay w ap regle, menm si l minim. Menm si ou an vakans, w ap di kèt, m ap fè egzèsis, m ap li liv, m ap fè tèl bagay, w ap alavans menn. Ou wè sa m di w lan? Fè tout jan de bagay sa yo. Kidonk menn, fòk ou gen yon rezon pou leve nan kabann ou. Si w pa gen rezon, frè m, si w pa gen objektif, frè m, whatever sa w fè, ou p ap janm ka leve bonè, ou p ap eksite, ou p ap motive. Senkyèm bagay menn, se gen yon bon nwit somèy. Yo, ban m di w, lè ou gen yon bon nwit somèy, epi tou ou leve granm bonè, ou travay, ou fè tout sa ou sipoze fè, ou fatige mantalman akoz ou fokis sou amelyore mantal ou, ou fokis sou objektif ou, bagay sa yo, epi tou, w ap fatige fizikman, paske swa ou t al nan gym, ou monte desann, w ap fè ti egzèsis lakay ou, tout bagay sa yo ap pèmèt ou fatige pou w ka redòmi bonè ankò, pou w ka jwenn yon bon nwit somèy. Kidonk menn, priyorize yon bon nwit somèy pou w ka fokis trè byen sou objektif ou. Se te Dorem, n ap wè demen pou yon lòt videyo. Bye bye.